avèk atis Jemay nan kay la, kòman nou tout fanatik mwen yo. M ap mande pou tout fanatik mwen yo pou ta vle atis sa pwogrese, like paj mwen epi abòne avèk chanèl mwen. M ap mande chak moun ki gade yon grenn videyo, kite yon kòmantè pou mwen silvouplè, epi like paj la, epi abòne avèk chanèl la, epi pataje pou mwen silvouplè. M pap ba w manti, pral gen bagay sou chanèl Jemay 3F la, pral gen yon boul fim ki pral soti la trè byento. Tit fim nan rele Yon manman pa ka fè pitit avèk 100 pou 100. Tout moun ki poko abòne sou chanèl la, kouri al fè l pou kapab gentan jwenn fim sa. Nou konnen nou, m konnen nou konnen mwen renmen nou anpil, ti nèg ka fè nou ri a, frè m di toujou pou lòt jan, klèk, klèk, klèk. Oh, fanatik mwen yo, m gade kè nou kontan avèk yon bèl ti bout bagay. Oh, si Jezi Kris pa t met sou nan tete m, sa pa t ap sou tete m vre. Oh, gen, wè ou menm, pa janm pale avè m. Oh, ki sa fè m sa? Oh, mon. E pa misye Jimay la? La e mwen Jimay la. E fè dlo chay la? Ale konpè. Bon lòt ankò, lekòl ki sa ankò? Vin konn li. Meni, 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 meni. Antoulèka, al gad chanèl la, epi na di m sa nou wè. Ale, men Jimay, men atis nou an. Pataje l, pataje l, pataje l, pataje l. Men lòm nan, men lòm nan. Nou konnen m deja, dayè nou konn fanatik la deja. M ap di tout timoun nan lekòl yo, tout fanatik yo, tout moun Kenskòf, Leyogàn, moun Ziza. Epi anpil respè pou bòs Tito, anpil respè pou bòs Tito. On love bòs Tito.